Jou sa a, m panse se jou ke lemonn antye ap tann. Paske eleksyon amerikèn sa a, se pa sèlman Ozetazini li enpòtan, li enpòtan pou tout peyi Lewòp, li enpòtan pou tout peyi ki gen nan mond lan, paske m toujou di sa, lè ke Etazini gen yon grip, lòt peyi yo gen yon nemoni yo menm. Sa vle di ke moun k ap dirije peyi sa a, li trè enpòtan pou tout rès mond lan. E pi gwo ekonomi mond lan, dayè ou wè ke kèlkeswa peyi nan mond lan, otomatikman ou pa fè biznis avèk Etazini, ou gen pwoblèm. E ou wè tout biznisman, tout moun ap swiv sa k ap fèt jodi a nan eleksyon sa a. Espesyalman avèk kandida ki genyen yo, se Kamala Harris, ki yon fi, avèk Donald Trump, ke tout moun konnen kisa ke li ye a jounen jodi a la a, ki nan eleksyon an. E Kamala Harris, kote ke se pa yon figi ki apèn parèt nan politik amerikèn nan, men se yon figi tou anpil moun pa konnen l. E anpil moun toujou ap mande m, kijan fè pou yon moun di ke ou pa konnen Kamala, tandi ke se vis prezidan ke l ye, se yon senatè ke l te ye, ke ou fè pa konnen l? Monchè, e moun yo ka konn tande non an lè yo di yo pa konnen l lan, men yo pa konnen politik li lè yo di sa. Yo konnen non an, men yo pa konn politik li. Dayè, se yon peyi ki divize. Kèlkeswa jan w gade l lan, se yon peyi ki divize. Demokrat ap fè divizyon pa l, repibliken ap fè divizyon pa l. E sesi se pa yon bagay k ap vin fèt kounye a la a, se yon bagay ki toujou nan istwa peyi sa a. Tout divizyon an k ap fèt lan la a, se pa anyen de nouvo, se yon bagay ke nèg yo chwazi yo k ap fè paske li nan avantaj pati politik yo. Ou wè ke nèg yo divize an blue state, yo divize an red state, yo divize blan avèk nwa, avèk moun de koulè, moun de koulè. Yo divize moun a lajan avèk moun pòv. Se konsa li toujou ye, e nèg yo panse ke li nan avantaj yo, lè l konsa, sa fè yo fè l. Men jodi a la, se te a chak eleksyon, tout moun toujou di ke se eleksyon de lane, se eleksyon sa ki pi enpòtan tout eleksyon. Men sa a, egzakteman sa ke li ye, se eleksyon ki pi enpòtan ki genyen nan mond lan jounen jodi a la, m panse nan century sa a. Men si Donald Trump arive reeli nan tèt peyi sa a, ou pral wè se yon peyi ki chanje, k ap chanje. Kòman w eksplike sa? E nou wè malgre tout bavi politik, nou pral an vèti de chanjman ke mesye Donald Trump yo vle fè. E chanjman nèg yo vle fè pral afekte tout moun. Nou ap gade pa egzanp, yonn nan bagay ke Kamala Harris nan politik ekonomik li an li menm, li di w ke li pral takse moun ki pli rich yo pou yo ka ede moun ki pi ba yo. Trump di w li menm, se tarif li pral mete, tarif sou China, tarif sou India, tarif sou Lewòp. Men lè w met tarif lan, se kiyès ki pral peye pri an? Se consumer a. Men mwen menm jodi a k ap vann yon machin pou 24 000 dola, pa egzanp, si w mete yon tarif sou mwen, men leta k vle m ap oblije chaje ou menm Teriel k ap vin achte machin nan 28 000 pou m fè kòb mwen an. Sa vle di ke sa, jan w gade l lan, se yon eleksyon depi Donald Trump rive nan tèt li, tout moun nan mond lan pral gen kè sote. Dayè, si w gon fanmi w Ozetazini, pa egzanp, yonn nan bagay ke nou menm avè w te di nan emisyon deja, nou te di ke se yon eleksyon pral chita sou imigrasyon e ekonomi an pou mesye repibliken yo. Mesye demokrat yo te di ke pral detèmine pa abortion e kesyon demokrasi. Egzak, e se yon bagay ke nou di kounye a, nou te di l sou Trip Foumi depi 2 zan, depi avan menm kanpay lan te kòmanse. Efektivman, ou wè sa ki fèt. Gon aspè ke nou vle byen touche, pou n byen touche l, aspè imigrasyon an, aspè imigrasyon an. Paske yonn nan bagay ki pral afekte nou anpil. Jodi an la, nou wè ke Donald Trump, youn nan pwogram ke l genyen, se mas depòtasyon. E mas depòtasyon sa ke l ap pale a, e dayè l di w ki moun ke l vle vin nan peyi a. Li di w ke li vle moun ki sòti Nòwe, tout kote ewopeyen, se blan l vle. Jodi a, ki moun Donald Trump plis target, se Ayisyen. E yonn nan premye moun misye pral target, se Ayisyen. Misye di depi jou l eli an, menm maten an, l ap fè kesyon stati legal ke Ayisyen yo genyen an, otomatikman ilegal. L ap siyen executive order a, menm jou maten an. E l ka vin, e la konstitisyon amerikèn pèmèt li fè l. Talè, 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 non, non, pa ale vit, pa ale vit, paske pati sa yo, yo enpòtan e yo scary, yo bay ti kè sote tou. Di nou non, repran pati sot di la, paske w ale vit, m pa fin tande. Fè yon ti tounen la ankò Ti John. Kisa w di misye gen pou kapab fè pandan l fèk monte kòm prezidan? Menm jou maten mwen ka vini avèk yon executive order pou l fè tout moun ki rantre nan stati Biden nan pa egzanp ilegal. Non, sa nou gentan konnen, premye bagay misye ap atake se moun Biden yo la, yo pa alabri, sa se vre. E misye di l ap fè l. Dezyèm bagay pou n ka gade. E m al fè ti jès sa menm pou n ka konprann sa k ap fèt la. Lè yon nèg di ke l pral fè mas depòtasyon, nou, anpil moun ap di l pa ka fè l. Men si w ap gade, si misye vle fè yon mas depòtasyon, pou misye ka depòte 1 milyon moun, l ap koute l 88 bilyon dola. E alò, l ap pale de depòtasyon de 10 a 20 milyon moun. M konn anpil moun baze sou zafè yo di ke l pa ka fè l. Wi, anpil moun di sa. Mwen, jodi a la, m pa ka di nèg sa yo pa ka fè anyen. Si ke w mete Donald Trump kòm prezidan, ou mete ou bay mesye repibliken yo majorite, pou m di ke m gen la yo, majorite nan Sena a ankò, majorite nan Kongrè a, m pa ka di yo pa ka fè l. Dezyèm bagay, tout tan w di gon istwa dèyè. Pa bliye ke an 1954 sou Dwight Eisenhower, nèg yo te fè menm mas depòtasyon an deja, ok? Yo te rele operasyon sa operasyon Wetback. Nèg yo ale de pòt an pòt, yo voye moun lakay. Se pa yon bagay ki pa fèt deja Ozetazini. Ann gade li, li fèt sou Dwight Eisenhower, operasyon Wetback, an 1954, yo te fè mas depòtasyon. E ki moun yo fè mas depòtasyon sou li? Moun de koulè. Sa vle di ke jodi a pou Ayisyen ki di ke yo pral vote pou Trump yo, pou Ayisyen k ap di ke ekonomi se pi bon pou yo, pou Ayisyen k panse ke y ap voye, y ap pral sipòte Trump paske yo vle pou ka voye Ayisyen tounen, paske gen anpil nan yo ki panse ke pa ta sipoze gen tout Ayisyen sa nan peyi sa a. Sitou nan Ohio, n sonje sa k pase la. Dayè moun yo te menm pran lari manifeste, k ap di yo pa vle Ayisyen la, we don't need Haitians here. Non, m ap pale pou Ayisyen menm ki gen konpòteman sa a. Ayisyen menm ki gen konpòteman, blan yo m konprann yo. Se tou gratis la. Men Ayisyen gen konpòteman, se li menm sèlman ki gen dwa Ayiti an. Moun k ap viv pa gen dwa la. Kareman, wi. Ann klè sou sa. Jounen jodi a, ke l rele Endyen an, ke l rele Chinwa a, monchè, m pa kwè moun sa yo fè plis pou peyi sa a ke Ayisyen. Ann gade de Savannah Georgia War, ke Ayisyen patisipe ladan l. Ann gade Louisiana, an bèl kilti sa kreyòl sa a, ke Ameriken renmen anpil la, nan kanaval 5 fevriye, manje a, tout bagay ke yo renmen, mizik la ke yo renmen an, se Ayisyen ki vin avè l isi. Ayisyen, Savannah Georgia purchase sa a, master sa ke Ameriken achte a, li ba Ameriken 4 fwa plis de tè ke l ta sipoze genyen. E se youn nan pwoblèm ke m te genyen, ke m genyen jodi an la a, avèk Kamala espesyalman. Paske lè Donald Trump di ke Ayisyen manje chen, manje chat la, m pa wè kote Kamala janm repete le menm le mo Ayisyen oubyen Ayiti nan bouch li yon fwa pou l defann sa k fèt la, pou l kapab frape Donald Trump sou li. Li senpleman di, really, really? E pandan m tan m ap tou montre nou paralèl. Sa ke m pa pou Kamala non, ann klè sou sa. Mwen vle Donald Trump pèdi eleksyon an, mwen vle Kamala genyen, e kèlkeswa moun k ap tande emisyon an la a, gade 2 kandida yo, gade kiyès ki plis nan avantaj ou, yonn nan yo pou divizyon, yonn nan yo pou vrè moun ki twò kouzon fanmi w nebo bò la e nan peyi l, yonn nan yo vle fèmen depatman ledikasyon, yonn nan yo vle fèmen internal revenue, yonn nan yo vle denasyonalize moun, e yonn nan yo ap pale de inite. Mentnan nou menm, n ap fè chwa pa nou. Yonn nan yo mande pou fè polis britalite sou moun pou yon jou, yonn nan yo mande pou yo kapab, pou l ka diktatè nan yon jou, e nou menm ki Ayisyen ki abitye viv anba diktati, nou konn sa sa vle di. Sètadi ke Alò, nan de kandida sa yo, sa w di a tèlman ale lwen, pandan w pale de nou menm ki viv diktati deja an Ayiti, e youn nan referans Donald Trump pandan li t ap pale nan kanpay li, misye fè referans a Adolf Hitler. Hitler se te youn nan pi gwo diktatè ke mond la te konnen nan epòk lan. E lè m ap gade pwofil Donald Trump, misye sòti jisteman nan menm zòn Hitler yo sòti. Wi, Donald Trump, non, men menm nan, m pral pale sou rali ki fèt New York lòt jou an. Nan menm rali sa a, gen Stephen Miller, se youn nan achitèk, youn nan achitèk Project 2025 lan, ki fè mansyon ki di ke Lamerik apatyen aux Américains, ki yon kode Hitler. Menm Stephen Miller sa a, gran papa l se yon jwif ke l te ye, ki kouri kite pou rantre isi akoz de pèsekisyon Hitler, men li koti. Sa vle di ke jodi an la, se menm Stephen Miller sa a, se leleman le pli danjre ki nan administrasyon, ki pral nan administrasyon Trump lan. Kote ke se li menm menm ki achitèk ide pou ka voye moun lakay yo. Dezyèm bagay ke m pral mansyone ankò. M pa konnen si nou te gade 60 Minutes ki te fèt dimanch dènye a. Nèg, youn nan moun ki te nan administrasyon Trump yo, se li ki ale al pale. Se youn nan nèg ki te nan achitèk pou kesyon pou separe timoun ant manman e papa yo nan bò, nan fwontyè a, lè Trump te prezidan an. Nèg sa a di ke wi, yo prè pou yo ka depòte sitwayen ameriken lakay yo. Kijan yo vle fè l? Si jodi a la, ou menm antanke manman, ou menm antanke papa, ou ilegal nan peyi sa a, y ap depòte, y ap depòte timoun nan fèt isi an tou wi. Donk se ameriken li ye. Bon, alò kounye a, sa k rive la, se paske ann ta pran pou vrè, Donald Trump ta deside pou depòte moun, swa t gen rezidans oubyen t te pran nasyonalite amerikèn. M panse misye pa t ap gen madanm non la. Li pa t ap gen madanm a pitit? Non, sa nèg sa yo gen pou gade tou. Sa yo pral fè pou yo ka al dèyè w. Premyèman, premye bagay yo pral fè, nèg yo madanm yo gentan, yo gen pouvwa nan men premyèman. Y ap pwoteje l. Dezyèmman, madanm nèg yo blan. Twazyèmman, ki yo ka depòte w? Bon, se de teknikalite nèg yo ka itilize. Ann di ke ou se yon moun ki te yon maryaj rezidans. Ann fè sou sa. Y ap chèche tout la ti bèt, tout ti detay. Yo pral tout kote pou montre kote ou te ba yo manti. Ann di ke w te di ke ou t ap travay tèl kote ou pa t ap travay la, se yon manti ou bay. Men yo ka itilize sa pou voye w ale. Malgre ke w gen yon green card nan men w, malgre ke w vin gen ou vin yon sitwayen ameriken. Wi, paske m kwè menm towo sa la k ap bat kò l la, milyadè a la, nèg Tesla, ta sanble gen pawòl k ap di ke lè misye te rantre isi, se ak viza etidyan l te rantre, e yo ap mennen ankèt sou misye la. M kwè menm gen yon atik ki sòti sou sa, ki ap di ke fason misye te vin genyen rezidans li, se te yon fason iregilyè, e yo ap envestige sou sa la pou kounya. Wi, men, yon lòt bagay ki nan nèg sa yo, Elon Musk pral premye trilyonè ki gen nan mond lan. He will be the first one. Elon Musk genyen dè milya de dola de biznis avèk le gouvèneman ameriken nan pou kesyon sekirite, nan kesyon defans, avèk kesyon SpaceX li. Elon Musk se yon nèg menm lè w fè tout bagay. Malgre misye ap fè yon bagay ki pirman ilegal la, wi, dayè daprè lalwa, ou pa gen dwa peye yon moun pou moun al anrejistre pou l vote, ou pa gen dwa peye moun nan pou l di pou kiyès pou l vote. Ou wè ke misye ap bay yon milyon dola nan sòt de lotri pou moun pou al vote pou Trump. Kareman, wi. E l ap, e l bay li, tout moun wè l. Ilegal. Lajan se gwo pawòl. Mentnan, fò ke jistis Biden nan, di Biden di yo di, di yo di, di yo di al dèyè misye. Men yo pa pral fè l. Fè misye trè pwisan. Yon nèg ki genyen ki di w ke depi aprè, depi 2017, li gen de rapò telefonik plizyè fwa avèk Vladimir Putin, ki yon peyi konsidere kòm peyi ènmi ameriken, ki legal ankò. Yon nati pòz tou pou ka fè sa. Donk Elon Musk fè l. Lajan fè l fè l. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.